Bonjou, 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 bonjou maten an. Mwen salye nou maten an nan non de Jezikri. Mwen di nou bonjou maten an, kòman nou te leve, kòman nou ye, kòman fanmi an ye maten an. E maten an se yon gran jou pou nou di Bondye mèsi, paske gen moun ki dòmi ki pa leve. Gen moun ki dòmi maten an, li leve yon doulè, men nou menm Bondye fè nou favè, l fè nou gras, nou di l mèsi pou sa. Nou di mèsi, e chofè a k ap ba nou gaz la maten an. N ap mande w pataje, abòne maten an avèk nou. Chofè a ap ba nou gaz maten an la. Chofè a avèk nou maten an. W ap di anyen chofè a? An tranzit tou rèd la, kondi, m pral travay, ou konprann, e n ap fè bagay ki bon, espere yon lòt video pou ou menm k ap kondwi pou mwen, sa bèl. Ou pa ka rete se sèl mwen k ap kondwi pou nou. Fòk ou degaje w. Fòk nou aprann, konprann. Pwodiktè a nan kò m la wi. Chofè a di fòk mwen degaje m pou m met volan atè. Li menm pou l chita bò kote m nan epi mwen pou m ap ba l volan. Konsa bagay yo ye ou konnen. Mezanmi nou menm ki medam, lè mari nou konnen, mete pòz entèlijans nou deyò pou nou aprann tou. Paske talè l pral twouve w pa bon. L ap oblije chèche yon moun ki konnen. Men ou menm depi w itilize tèt ou, w ap konnen tou. W ap sanse nan menm nivo avèk li. Menm ke l pi wo, paske nou konnen gason toujou chèf. Sa se dwa ke Bondye ba li. Bondye ba l dwa. E pa nou menm nou k ba li l mezanmi. E pa nou menm. Sa vle di gason an fòk li toujou gen yon lespri anplis pase w. Se dwa. Ou konprann? Sa se yon bagay ki sòti nan Jezikri menm. Li sòti nan Bondye. Li di, ou menm mwen ba w dirije. Epi l te poze yon fanm bò kote w. Sa vle di fòk ou aprann fi a, paske li te mete fi a bò kote w, se pou w aprann li de bagay. Nou menm medam, ann met entèlijans nou deyò. Ann met entèlijans nou deyò, paske nou n ap viv nan yon tan modènize, tan an modènize mezanmi. Egzakteman moun nan konnen ou menm ou pa konnen, li prèt anvi kouri kite w pou l chèche yon moun pou l ki konnen deja. Ou konprann? Men nou menm ann mete pòz entèlijans nou deyò mezanmi. Men se lari an. Lòt semèn nan la se mwen menm k ap sou volan an k ap montre nou lari, li menm l ap montre nou lari an ansanm avèk mwen menm k ap kondwi. M ap mande nou mezanmi abòne abòne ak chanèl la, pataje avèk nou. Se sa k ap pèmèt nou avanse. Nou konnen depi nou abòne, nou pataje l, epi n ap avanse avèk chanèl la. Mwen di nou mèsi e nou renmen nou tou avèk tout moun ki deja abòne, pataje avèk nou. Moun ki poko abòne, abòne, enterese fè sa. E nenpòt videyo nou lage, n ap wè l. E gen anpil ayisyen, ayisyèn tou ki ta renmen retire lisans yo. Men li vrèman difisil. Men li difisil avèk entèlijans ou, li fasil tou. Ou konprann? Li fasil, li difisil. Men depi ou itilize tèt ou, ou entèlijan, w ap retire l rapid. Men ni wè li, sa se lari an. Lari a gen anpil prensip ladan l. Ou konprann? Li gen anpil bèl prensip. Wè li? Sa vle di fòk ou respekte prensip yo. Men ni, wè li? Sa se lari an, sa se machin yo. Gen moto, gen gwo machin, gen ti machin. Sa vle di lari a gen anpil bèl prensip. Men egzakteman ou konnen ou pa pè anyen nan lari an. Men ni. Wè li, sa vle di l bezwen vire la. Bon, fòk li oblije gen prensip lari a nan men l pou l vire. Wè li? E konsa nou fè sa. Sa vle di se vire l bezwen vire la. Wè li, wè nan leke nou bezwen wè l bezwen vire a, men ni. Konprann? Se konsa sa ye. Anpil pridans. Swiv ansanm avèk nou. Epi, ou menm tou ki bezwen retire lisans ou, l ap vrèman fasil pou ou. Swiv avèk nou. Se konsa sa ye. Wè li. Men ni. Swiv. ansanm avèk nou. Bon bagay nèt. Mwen menm m bezwen fè l tou, m pa kache tou. M bezwen fè l paske li bèl, bon bagay, ou konprann? Mwen kite nou la mezanmi. Mwen swete nou pase yon bòn jounen. Ke Bondye akonpanye nou, ke Bondye pwoteje nou, fanmi nou, ke Bondye beni nou. Men kote nou rive a, men ni. Nou rive, wè li de prensip ki gen, men ni. Wè li. La se yon anndan n ap antre la, kote n ap pote machin nan. Se la n ap antre. De prensip, men chofè a. Chofè a ap ba nou gaz la, ou konprann. Abòne, pataje avèk nou. Pase bòn jounen, ke Bondye beni nou.